Mesye bonswa kòman nou ye nou anfòm se Fotoka News ki rantre lakay ou pou pote pou ou dènye nouvèl ki ap fè aktyalite atravè mond lan. Nan videyo sa nou pote pou ou nou vin pale ou de la famille Smith spesyalman mesye Will Smith. Mesye Will Smith ki te envite pou l patisipe nan dènyè seremoni Oscar ki ap fèt, nou se 94 zièm seremoni Oscar ki t ap remèt nan fen mwa mas la, kote misye t ap pran, te genyen twofe sa, twofe Oscar ke li te ranpòte pou fim ke li menm li te reprezante papa les Williams, les sœurs Venus et Serena Williams. Se te se yon trè bèl fim. Ebyen nan remiz des trophées genyen Chris Rock, yon komedyen aktè ki te patisipe, alò ki t ap remèt twofe a, men avan l t ap remèt twofe a, li te pran le swen pou l te fè yon blag sou madanm Will Smith, Jada Pinkett. Kidonk, Will Smith ki pa t tèlman kontan blag sa a, e misye li te monte sou sèn nan pou ke li te retire pawòl la nan bouch e mesye ki rele Chris Rock la. Misye monte sou sèn nan, li pase misye yon kalòt. Li pase misye yon kalòt. Misye sezi. E Chris Rock sezi pou reyaksyon Will Smith poze pandan misye fè konnen se te yon blag ke li t ap fè, se pa t anyen ki te tèlman grav, se te yon blag li t ap fè sou madam Pinkett. Madam Pinkett, nou konnen ki se madan Will Smith. Will Smith te di ke Donk, li pa tolere, li pa dakò pou ke misye te pale konsa de madanm ni, sitou nan piblik la. Donk, misye te estomake, misye te deside pase mesye a yon bèl tabòk nan bouch pou l te retire pawòl la nan bouch mesye nou rele, ki rele Chris Rock. N ap fè konnen Chris Rock se yon komedyen, yon aktè. Misye jwe nan yon pakèt fim, nou sonje misye. E misye se yon gwo aktè koni. Donk genyen yon hashtag ki ap sikile sou Twitter apre ensidan k pase a, kote ke moun yo mande pou yo arete aktè Will Smith, medam e mesye. Donk, Will Smith li menm ki, pandan l t ap resevwa twofe an, ki te pete kriye, ki te pete kriye. Donk, misye ki kriye, men nòmalman li pa t fè ekskiz avèk aktè Chris Rock apre ensidan ki te pase a. Donk, nou, daprè nou menm, nou kondane, alò, nou kondane egalman tout fòm de vyolans, byenke nan moman emosyon, nan moman emosyon mesye a, donk li te reyaji konsa. E reprezantan Oscar yo, yo menm tou, yo di ke yo kondane tout fòm de vyolans pandan ke, pandan yo aprè nan entèvyou, e tout piblik la egalman, yo t ap entèvyouwe, yo tout di yo pa t atann ke Will Smith ta pral fè yon bagay konsa nan plen Oscar la, nan yon evenman planetè kote lemond antye ap gade pou ke yon nèg tankou Will Smith, yon aktè koni, respekte, tankou Will Smith ta poze yon aksyon konsa. E gen anpil nan patisipan yo e aktè ki te la, ki te bay entèvyou, fè konnen ke yo menm, bagay sa se pa bagay ki ko ap soti nan lespri yo pou yo wè yon aksyon konsa k poze nan tèl, nan yon plen evenman ki se Oscar. Donk, gen yon pakèt medam yo, yo menm, ki kontan aksyon k poze a, ki kontan aksyon k poze a. Dayè, sou entènèt la, pakèt moun medam yo, yo di yo pral chache yo menm tou. Yo pral chache Will Smith pa yo. Alò nou konnen fanmi Will Smith lan se yon fanmi moun gen anpil estim pou li e ki gen anpil lanmou k ap degaje o nivo de fanmi sa a, o nivo de fanmi sa a. N ap fè konnen se pa premye fwa anndan fanmi sa a genyen buzz k ap kreye. E n ap fè konnen ke gen yon entèvyou Will Smith te bay, li te fè konnen ke e genyen anpil diskisyon ki konn genyen o nivo de koup li menm avèk madanm ni. Donk, yo te tonbe dakò pou ke yo pran sètèn desizyon. Ou konprann? Donk, n ap sonje, sa pa gen lontan de sela, kote te genyen yon yon buzz ki te fèt kote aprè mesye dam yo te fin tonbe dakò pou ke yo chak yo t al fè kèk eksperyans deyò a, yo chak yo te gon, yo te dakò sou sètèn libète, epi Jada Pinkett ki te al fè eksperyans avèk yon jèn ti bray, yon jèn rapè, 20, 21 an. Donk bagay sa te fè anpil tole medam e mesye. Ebyen ankò yon fwa, la fami Smith, Will Smith espesyalman, ki sot pote yon buzz. N ap fè konnen ke Will Smith se yon gwo gwo aktè ki reyalize anpil gwo fim, anpil bèl fim. Misye se yon aktè, misye se yon rapè, misye se yon dramatij, misye ekri fim tou, ou konprann, se yon pwodisè. Donk se yon aktè ki pase de prezantasyon. Ebyen madam e mesye ki jodi a ap fè buzz, men se sou le plan, se pito negatif paske misye li frape an plen Oscar e mèt de seremoni an, oubyen si w ta vle, moun ki t ap remèt twofe a, le komedyen Chris Rock. Donk n ap pote yon ti konsèy nou menm e ak tout mesye yo, komedyen yo, dèfwa e blag yo yo bon, dèfwa blag yo bèl, men fò nou evite paske gen de blag moun nan p ap toujou pran l byen, hein, gen de blag moun yo p ap toujou pran byen e dèfwa l ka vire fatal, medam e mesye. Donk se kòmantè, se enfòmasyon sa yo ke Fotokal News pote pou ou, kote ke nou ap swiv atravè lemond tout enfòmasyon, tout news pou nou pote pou ou, pou nou enfòme ou sa k ap pase atravè lemond. Donk, jan nou di a, medam yo, yo chak yo kontan sa k pase a, jan Will Smith deside li pou li defann madanm ni. Donk, medam yo, yo di, dezòmè, fò yo chak yo gen ti Will Smith pa yo ki kapab defann yo. Donk, nou reyalize atravè aksyon sa, se yon bagay love k ap regle antre mesye e madam Smith. E mesye e madam Pinkett, n ap fè konnen se yon trè gran aktris osi, li jwe nan plizyè gran fim, si nou sonje Matrix e tan dot fim ankò ke madam sa li jwe ladan. Donk se trè trè de trè gran atis, se manman Willow epi Jaden Smith. Donk se fanmi sa ki enplike nan jan de ensidan sa. Donk nou enplore tout fòm de vyolans nou menm tou. Epi n ap mande w rete konekte, rete branche, rete abòne, pataje pou plis detay. Mèsi tout moun.